vin chèche enfòmasyon paran tifi a, yo di mesye yo efektivman kisa papa tifi a ap fè kòm aktivite. Nèg yo vin twouve nan sitiyasyon ke yo pap jwenn kòb, epi enfòmasyon kòmanse ap tonbe sou fi a ta ye. Donk, nèg yo di yo pa gen chwa, animal nan mal, li nan mal nèt. Yo deside yè swa a minwi, a minwi, yo touye tifi a. Pa bliye ke, medam, mesye, se pa pa bal manzè mouri non. Se toufe yo toufe demwazèl la anndan chanm kote yo te sekestre l la. Apre yo fin. Hello hello mes amours kijan nou ye m espere ke nou anfòm jodi a m tounen avèk yon lòt ti video pou nou avan menm ke m antre nan video a map remèsye tout ansyen abòne m yo ki sou chanèl la e tout nouvo abòne yo welcome pa bliye kontinye abòne like epi pataje banm kite nou ansanm avèk intro m nan pou n kapab antre nan video a. Kout fil yo fè, yo rele Enette Sincère ki se grand sè Eveline Sincère, yo negosye 100 000 dola ameriken. Se 100 000 dola ameriken mesye yo mande pou yo lage Eveline Sincère. Pa bliye ke papa Eveline Sincère son ti pòv malere. Dakò? On ti pòv malere. Donk, menm si yo te di y ap kenbe patnè a, y ap kenbe Eveline Sincère pou 200 dola, li pa t ap jwenn li menm pou l te bay, vwa 100 000 ameriken. Paske, parapò a diyite papa Eveline, m p ap di sa l ap fè. Men nou gen enfòmasyon yo. Bernard! Donk, lè negosyasyon kòmanse, gen yon lòt moun ki vin rantre negosyasyon an tou, yon kouzin dam nan. Y ap negosye, gen kouzen k ap negosye pasi pala. Yo vin rete a on 20 000 dola ameriken. La ankò, yo vin pa t ka jwenn lajan an. Lè yo frape pòt legliz, entèvansyon ap bay. Donk, yo vin rete, donk, sou 15 000 goud. Paske, genyen de moun ki chèche enfòmasyon paran tifi a, yo di mesye yo efektivman kisa papa tifi a ap fè kòm aktivite. Nèg yo vin twouve nan sitiyasyon ke yo pa t jwenn kòb, epi enfòmasyon kòmanse ap tonbe sou fi a ta ye. Donk, nèg yo di yo pa gen chwa, animal nan mal, li nan mal nèt. Yo deside yè swa a minwi, a minwi, yo touye tifi a. Pa bliye ke, medam, mesye, se pa pa bal manzè mouri non. Se toufe yo toufe demwazèl la anndan chanm kote yo te sekestre l la. Apre yo fin toufe l, yo leve kadav la, y al mete sou pil fatra Dèlma 24. Evelyne Sincère, ki fenk sot konpoze nan filo. Timoun Gran Ravin. Pou kounye a, sitwayen sa n ap gade la a, ki rele Obed Kiki Joseph, kèlkeswa moun ki genyen sitwayen sa a ki voye demann ba ou nan inbox ou, refize fè lapolis konnen ki kote misye lokalize l. Pou kounye a, misye an kaval. Piske se pa t misye dirèkteman t ap negosye avèk fanmi an. Se 2 nèg ki t ap negosye avèk fanmi an. Pami 2 nèg sa yo, tou 2 tou te kouche Evelyne Sincère. Yo tou 2 te kouche Evelyne Sincère. Men tou, m ap di w, sa ka rive ke yo pa gen enfòmasyon sa yo tou, apa. Paske pou gen enfo sa yo, apa, fò met deyò, wi. Wi. Ki kote pou lapolis mennen ankèt li pou l jwenn sitwayen an? Paske Misye pa Pòtoprens. Li gentan fè. Nèg yo pa Pòtoprens. Yo gentan met kò yo deyò. Rezon an senp paske Ti Gabriel, chèf gang G9, li ap chèche Kiki tankou chen fou pou tire l. Akoz sa misye fè an. Men wi. Ti Gabriel, youn nan baz G9, ap chèche Obed Kiki Joseph, son vrè non Obed Joseph, pou l tire l. Mentnan, manman sitwayen sa Site Solèy, Ti Gabriel met manman l cho. Alò, Ti Gabriel, ki kote l ye? Nan, nan, nan. Site Solèy. Ok. Ti Gabriel mete manman l cho. Swivan deklarasyon manman an bay Ti Gabriel, donk Kiki Joseph t al kache Laskawobas. Kiki Joseph ta ale kache Laskawobas. Fòk yo jwenn misye. Pou lapolis pa mete men sou li e Lapolis pa t ap menm gentan jwenn sitwayen an, Ti Gabriel t ap gentan touye misye. Paske Ti Gabriel gen tout enfòmasyon de demwazèl. Rezon, n ap mande dcpj nan yon bon ankèt, nou pa vle bay li sou lèzond, e sèl la tou sou lèzond. Ke dcpj pran responsabilite l paske tout vokal grand sè a negosye avèk 2 nan nèg ki kouche Evelyne Sincère yo, yo anrejistre, yo la. Gen yon rezon spesyal ki fè mesye yo touye Evelyne Sincère. Se paske papa l te deside al pran radyo. Yo di, piske papa l deside al pran radyo, bagay la li fè skandal, lapolis ka mete pye, Gabriel, ti Gabriel ka mete pye. Yo deside yo menm di animal nan mal, yo nan mal nèt. Men se yon kòb yo t ap fè avèk Evelyne Sincère an sekrè, epi yo t ap lage l. Men, piske dosye a pran lari, dosye a pran radyo, nèg yo deside egzekite oubyen toufe Evelyne Sincère nan chanm kote l te ye a. Se sa k fè mwen toujou di, lè m ap pale avèk pitit. Donk, avan w ale, la pou kounye a, Jameson Sincère, ki se frè li, pa gen sitiyasyon an difisil pou yo. Pa gen kote pou met kò yo, e nèt Sincère ap kriye, voye, donk la a mwen pa vle mete montre foto kadav la, dakò pou dè rezon, men nou foto asasen an, nap mande teknisyen an e afiche pou nou demwazèl la ki avèk inifòm sou li, trè kokèt, dakò, paske ti demwazèl sa a li fè primè li nan ekòl nasyonal Fortuna Guéry. Ti demwazèl sa Evelyne Sincère. Epi avèk ti frè l rele Val, epi avèk Enèt daprè enfòmasyon, yo te lekòl nan Fortuna Guéry nan do teyat nasyonal.